Bonjou, bonswa zanmi m yo, sa pral depann de lè w ap gad videyo a. Kòm nou konn non an deja, se Bruner Jean, zanmi pa w, atis pa w, chèrchè osi. Bon, ti bout videyo sa ke m ap fè la, mwen vin pale nou de yon nouvo fwi ke m apèn dekouvri. Mwen pral eksplike w tout sa ke w ta sipoze konnen de fwi sa. Depi plizyè lane nan komin Zòt ak Ansapit, gen yon nouvo fwi ki parèt e agriltè yo kòmanse plante l anpil. E se prèske nan chak kay ou pase ou jwenn li. Nan ribrik jodi a, nou pral fè w fè konesans avè l e ki avantaj li genyen. Yo rele l amalyo, men vrè non l se tamario. Non syantifik li se Solanum betaceum. Li soti nan fanmi Solanaceae. Peyi ki plis kiltive l se Nouvèl Zeland. Jiskaprezan, li gen 2 varyete. Youn po li oranj e chè li atire sou jon. Lòt la chè a atire sou oranj, ti grenn yo plis nan sant. Li rich an fè, beta, kawotèn, vitamin C, B6 e vitamin E. Li jwe wòl ranfòse dan avèk zo. Li redwi maladi kadyovaskilè. Se gras ak antosyanin e lè kawoteonid li genyen ladan l. Parapò ak vitamin A e C li genyen an, li kontribye nan fè w gen yon bon vizyon e l vin yon ekselan antioksidan. Kounye a kijan nou kapab manje l? Nou kapab manje l lè l mi, konsa tou nou kapab fè ji avè l. Lè l vèt menm ou kapab kwit li tankou legim. Bon, kounye a pou moun ki pa ta sipoze manje fwi sa, oubyen bwè ji a, se nan ka dyabetik. Nan ka dyabetik, fwi sa pa pou ou menm. Bon, zanmi pa m, se la nou mete fen avèk videyo a e n ap mande w pou kontinye sipòte paj Facebook mwen an ki se Bruner Jean Artiste e YouTube la ki se Bruner Jean. E Instagram, TikTok, Bruner Jean 27 Official.